Piman, ki se yon fwi ki soti nan senk espès nan plantasyon Capsicum ak fanmi Solanaceae ak plizyè lòt takson, fwi sa yo, yo itilize l nan plizyè aliman, tankou pwavwon oubyen piman dou yo itilize l tankou legim. Agwonòm Jeff, ki se responsab pwodiksyon nan FECOPS, presizeman nan kilti piman, k ap ban nou plis detay sou kòman yo kiltive fwi sa. Mwen se agwonòm Jeff Fils. M te etidye nan inivèsite UPH. Aprè etid mwen nan UPH, m vin travay pou yon enstitisyon ki rele Vétérimed. E pandan ke m ap travay nan Vétérimed, mwen vin ap travay pou yon lòt enstitisyon ki rele Faircrops. Travay mwen nan Faircrops se responsab de pwodiksyon. Jeneralman, nou fè de kilti, men kilti nou plis fokis sou li se piman ansanm avèk pwavwon.